Fanm, m pa nan lari, paske m pa janm pa nan lari. Tande sa m di w? M pa nan lari, m pa janm pa nan lari. M pa prezan pou anyen. Men mesye, gade m sou chèz woulèt. M gen fanmi, m gen zanmi. Gade ekip, lè m di w ekip la, rasanm yo ki la. Kè a pa kontan, w ap wè yon pakèt timoun la. W ap wè plis timoun, plis jèn pase granmoun la. Sitiyasyon an pa bon. M sot lopital wi. Pa gen lopital. Sitiyasyon pa bon pou nou tout. Nou pa fè kraze brize. Nou pa nan tiye, nou pa nan detwi. Men ban nou ti chans. E jèn yo, m gen timoun ki fini lekòl. M gen ras. E avni jèn yo. Kleren y ap di y ap bwè sèlman. M pa nan lari a, m nan lari a. Fòk sistèm nan chanje pou tous. Ou menm k ap toupizi yo di a ou ap toupizi nou an. Pran konsyans. Konplo pi rèd pase wonga wi. Fòk sistèm nan chanje. Fòk timoun an nou yo ka fonksyone. Mwen m a prale. M gen 18 an sou chèz woulèt, m sot Etazini. Nèg yo tire m ban m bal. M poko janm pa mande moun, ni fè okenn revandikasyon pou mande jistis, paske m konnen se yo k ap toupizi nou. Nèg yo fè m pè yo, e m pa konnen kiyès yo ye, men y ap tande m tou, se yon chèz woulèt san vyolans. Gade jan m ye. Yon pwofesyonèl ke m ye. Nou gen anpil pwofesyonèl ki nan manifestasyon k ap revandike, ti machann, gwo machann, elatriye. Zanman m, fòk sistèm nan chanje. Nou gen gwo komèsant la, yon gwo komèsant, gwo biznisman wi. Antreprenè tou wi. Alò li ta la, madanm Peter ap gade la fanmi ay. Men li pa vin pou mal la non. Li pou sistèm nan chanje. Ki sistèm li ye? Ba peyi yon chans nou bezwen travay, devlòpman, agrikilti a, pi avanse vè lavan. Nou pa kite vwazen ap okipe nou. N ap manje bèy santi. Y ap imilye nou, tiye nou nan raje. Fòk sistèm nan chanje. Mèsi. Se te Djamanno zanman pèp la. M pa gen ènmi. Fòk sistèm nan chanje. Fòk sistèm nan chanje. Batay la kòmanse, batay la kòmanse. Se si e sèten ke nou pran lari jodi a se pou tout bon. Lapolis, nou mande lapolis ke yo pran responsablite ak popilasyon an jodi a. Jodi a popilasyon an di ke si lapolis panse ke se nou ki lènmi yo, nou pral moutre klè ke nou menm se lènmi yo. Nou pa vle nan altèkasyon ansanm avèk lapolis. Men si lapolis jije bon, li pozisyone l bò kote moun ki pli byen yo, moun ki gen mwayen yo, enben nou menm nou plis. E n di lapolis, fò y sonje 86, kòman pèp ayisyen te kanpe, yo te batay avèk lame Dayiti. Se pa paske nou di lame Dayiti, nou di lapolis pa fè travay li. Men fò lapolis jije byen pou l wè ke popilasyon an dan lenposibilite, popilasyon an pa kapab ankò, popilasyon an di yo grangou, popilasyon an di yo pa kapab ankò, popilasyon an di yo dan lensekirite, popilasyon an di yo dan le chomaj, popilasyon an di ke lajan fanmi yo ap voye aletranje pou yo a, fòk ke yo ka retwouve l jan yo voye an Ameriken, jan yo voye l la. Jodi a, nou di si lapolis pa santi grangou, si lapolis santi ke yo pa dan lensekirite, men popilasyon dan lensekirite. Nou di lapolis, nou pa vle an diskisyon ansanm avèk yo, nou pa vle fè fas a fas avè yo, men pa kapab nou pa kapab. Nou plis pase yo. Se vre yo gen zam, men nou menm, nou gen tout estrateji, nou ka goumen ak lapolis. Nou gen kout poud. Nou gen flèch. Se paske nou pa vle nan pwoblèm ak lapolis. Men fòk lapolis konnen ke yo grangou tou. Fòk lapolis konnen yo nan lensekirite tou. Lapolis se pa zam nan pou ki moutre w ke ou bandi pase popilasyon an. Popilasyon santi ke yo ka goumen ak lapolis. Si lapolis vle batay. Men nou di ke a bon atandè sali, jodi a nou nan lari, nou nan lari pou bon. Nou di lapolis, jan y soti y soti, depi yo mande nou batay, n ap batay avèk yo. N ap peye konsèy, men sa y fè a. Mouvman an pral pran lòt liy la. Ariel Henry fè tankou l soud. Nèg bank yo fè tankou yo soud. Yo tèlman soud, yo oze vle louvri bank yo. Alòske nou te di, fò pwoblèm dola a rezoud. Nou te di, toutan Ariel pa demisyone, peyi a p ap kanpe mobilize. Nou regrèt Sekretè Jeneral Nasyonzini an fè yon deklarasyon kont pèp ayisyen e se yon afwon pou nou, nou menm pèp ayisyen an. Ebyen, nou pral bay Ariel repons, n ap bay nèg bank yo repons, n ap bay Nasyonzini yon repons depi jodi an e mèkredi k ap 28 septanm 2022. Nou pral fè yon fenomèn politik anndan peyi a. Ou wè nou, toutan Ariel pa demisyone, toutan bank yo pa tande rezon, toutan nou pa jwenn gaz nan ponp yo, Ayisyen yo, nou p ap kanpe mobilizasyon an. E sèt fwa si, mobilizasyon an, m t ap pale de ti piman, nou pral mete yon gwo piman ladan. Se sa m vin di nou.